Jodi an nou deside fè yon ti pale de sa ki fèt nan prank sa Kalezo ak Widiana. Èske nou santi imaj sa pawòl kap di yo avèk jan de imaj kap prezante an èske nou panse sa son bon imaj pou sosyete ayisyèn nan? Èske nou panse sa pa ka fè anpil efè sou timoun kap vini yo e anpil efè tou sou jèn fi sou jèn gason ki renmen atis sa yo? Daprè nou menm, èske nou wè Kalezo li menm li gen rezon poul fè sal fè an? Oubyen tou, si Kalezo te panse Widiana se te yon fanm serye, yon fanm, yon fanm ki rele fanm, yon fanm ki kwè nan tèt li, yon fanm ki pap kouri desann kilòt li bay nenpòt gason, èske nou panse Kalezo te ka venk li fasil konsa? Gen anpil moun ki gade prank lan ki di non ta sanble se pa reyalite. Ebyen bo sa Kalezo te fè avèk Widiana nan prank lan an sa pa reyalite toujou? Oubyen tou si w te nan plas Widiana di mwen kòman w tap reyaji aprè sa Kalezo fin fè a? Ebyen Kalezo mwen panse ou mete tèt ou nan yon gwo lit, yon gwo konba e ki pap fasil. E se yon konba tou ki ka gen anpil malè, anpil danje ladann. Paske ou pa gen dwa fè yon prank avèk fi an menm pou arive bo l. E gen de pawòl nou wè Widiana di, se kòmsi Widiana te renmen Kalezo deja, l te anvi plimen avè l, men Kalezo li menm se pa sa ki te nan may li. Enben pa bliye Widiana kòm nou te di l deja se yon fanm ki pase anpil mati. E se yon fanm tou nenpòt gason ka venk li fason jan nou wè l kanpe a. Enben Widiana ki te vle yon bagay serye nou wè ki te gentan ap retire mayo sou Kalezo men malerezman Kalezo ou mechan anpil. Ou ta chwazi yon lòt prank, ou ta chwazi yon lòt bagay pou fè se pa sa w ta arive fè jounen jodi an. Nou konnen Widiana pa bon vre, men sa se plis apse wap mete sou klou Widiana. Si w te nan plas Widiana ou menm jèn gason kap gade videyo sa, apre sa w fin wè devan je w lan, kòman w ta pral konsevwa Widiana? Èske w tap asepte bouche nen w pou bwè dlo santi an oubyen èske ou tap kite l imedyatman? Ebyen guys, Videyo sa nap gade jounen jodi an nou dil e nap redil ankò imaj sa yo pa bèl nan sosyete ayisyèn nan. Nou ka fè tout jan de prank men gen de kote nou rive twò lwen kalezo ou rive twò lwen. Nou wè kalezo ki gentan bo a widiana sa yo se pa kout kamera yo ye sa yo se de reyalite se bagay ki fèt menm li ye. Enben guys di nou nan videyo a fin gade rès videyo a kòmantel di nou kisaw panse. Si w te nan plas Widiana, kisa w t ap fè Kalezo aprè? Èske ou t ap kite sa pase konsa? Oubyen si w te nan plas Kalezo, èske se jan de prank sa w t ap fè? Èske se jan de vi sa, jan de danje sa w t ap chwazi mete sou tèt ou? Ebyen, kòm nou di l jounen jodi an, bagay sa pa piti e li p ap fini konsa. E ou menm ki atis ayisyèn, li lè li tan pou nou vin avèk dè egzanp pou jenès lan. Li lè li tan pou nou fè jenès lan swiv de sa n ap fè an. Se pa sèlman vye bagay pou nou fè, men fòk nou fè bon bagay tou. E m konnen nou abitye fè bon bagay. Ebyen m ap tann nou nan espas kòmantè lan pou di m sa w panse de videyo a. Fin gade tout videyo a nèt, apre sa pou kòmante l, like li, pataje l. Fanatik yo, m vin dèyè Widiana pou tounaj la. Ou konnen, mwen a Widiana gen anpil tiktok nou konn ap fè. Gen moun k ap di, jan bay tiktok sa, jan Widiana ap gade m nan tiktok sa, li renmen m. Jodi a m pral wè sa. M pral fè yon prank kote m pral mande l yon plimen, yon koupe, yon pliplip. Widiana fè vit non! Depi yo vin deyò pou tounaj ou toujou ap bay reta. L ap benyen. Lè l sot benyen, m pral met men sou manzè. M pral fout. Fè vit oh! Lòt moun yo sa pa bon non ou met moun ap chita ap tann ou men moun yo ap fè kout san. Dat ou di m ou prèske fini la. Sa w gen la? Fè vit. M pral plimen. Plip plip. Ou fini? Oh dat sa. Pral plip plip. Pral gen lòbèy ret branche. Widiana fè vit. Bezwen al mande moun nan ti plimen m nan prank mwen dat sa l poko sot nan douch la oh oh. Ki bagay sa? Dlo a genlè pap vide ankò non. Gade dlo non. Anmwe ou pa banm met rad sou mwen ou menm nan. Oh. Map met rad. Li dimanch m pa wè m avèg wi. Lè e lè w vin kloure kò w la. Ou pa banm met rad sou mwen. Li dimanch m avèg, m pa wè e m pa tande tou. Konbyen sèn nap pran? A konbyen rad mache? Mache a 5 rad. Pa banm li ba yo non mwen men ou bal esplike m yo kalezo. Oh. Men poukisa m te m pat bezwen ekri, m pat bezwen nan tiye tèt mwen ekri. Kòmsi pou m met rad sou mwen devan w? Ou ka ta panse m damou, m damou tout bon vre, tout jan n ap montre nou sou entènèt la. Sa vle di la, nou pa ka fè yon bagay serye. Fè yon bagay serye? Kòman w fè yon bagay serye a? Nou fè yon bagay serye. Nou fè yon bagay serye? Ou menm se sèl gason k ap konprann. Tout sa y ap di de ou kòm. Kalezo mete w deyò gade w te rete. M bezwen mete rad sou mwen. Ou pa prese vre non. Sa k fè sa? Pase m bezwen met rad sou mwen pou n ale nan tounaj la. Ou vin kloure kò w la, ou pa ban m tan. E nou 2 ak la wè jodi a Niki pa vin la avè m. Ou gen rezon li pa vin la. Gen de opòtinite ou tou sezi. Sa w vle di la? Sa w vle di la? Ou pa ta renmen gen yon bon relasyon avè m? Hein? Ou pa ta renmen antre nan relasyon avè m? Bon, ban m di w ti bagay Kalezo. Pou dat m te la, m te lib. Pou m te fè bagay yo pa t janm dakò, kounya la menm nan. E kounya pandan m gen moun nan m anvi fè sa. Ou gen moun. Ou pa lib. M pa lib non baz. Bon, ki moun kòmsi valè moun ki fè bagay an kachèt. Sa w vle di pa la, on van plumen? Ou konnen sa e pa domèn mwen, domèn mwen kòmsi kotize fi, domèn mwen ekri bagay mistik. Fè m konprann ou byen Kalezo. Atò depi sou jan kòmsi m vin sou ou, kòmsi sou jan depi lè m te vini kote w nan 42 a kòmsi pou nou travay ansanm. Ou pa tou wè son ti je m te gen pou ou? Oh, dat w ap ban m ti pawòl. Eben. Konprann mwen, mete nan plas pou konprann. M pa ta renmen pou kritike m sèlman. Èske w serye Kalezo? Kòman m pa serye a? M pè nou nou menm, mwen menm. Aprè sa pou n ka mache pale m mal. Poukisa n ap mache pale w mal la? Oh e pa yon fi w ap kouche a yon gason menm ke yon moun ta rive konnen yon lè tou. Èske w serye tout bon? Hein? M serye. Bay serye. Wi. Ou fè m ap ri. Kalezo serye Kalezo? Ok men bon. Antre nou. Serye. Ou serye Kalezo? Wi. Mwen di w m serye, mwen serye. Hey, Kalezo, piga w vin fè, piga w vin fè pèdi ti tèt mari m nan non. Ou konnen mwen menm tou m gen mennaj, kòmsi ou ta panse kòmsi m ta al mete yon bagay nan lari, men depi e pou oparavan ou wè m anvi kite mennaj mwen pou ou. Hey! Woy! Kalezo ap Ah, men kòmsi men w ap pase m nan betiz. E pa nan tenten m ap pase w. E paske m wè w biza. Ti video nan fè yo genlè travèse w kalezo. Menm ou menm sispèk yo travèse w tou. Mwen menm. Oh. Ou serye kalezo? Hein? Talè se w prank. Non, m pa nan bullshit sa cheri. M pa nan bagay sa kalezo. Mezanmi. Niki deyò a wi, Niki a lòt moun yo de. Gad, eh, m pa nan tenten sa kalezo, m pa nan bagay sa. Niki! Niki, Niki, Niki. Li tou, m prek wi. Se pa Widiana toutouni. Eh non, non. Non, non, kòman pou m koupe l la? Kòman pou m koupe l la? Eh. Koupe l kalezo. Non, Kòman pou koupe l la? Si se pou sa m mèt al kounya lakay mwen. Kòman pou koupe l la? Non, ban m ale. Non, non. Ban m telefòn nan. Ey, gade nan kòz n ap kite Kalezo al lage bagay sa sou entènèt pou nou fè yo lage. Fanatik yo, jan nou wè l la, bon kou. Non, pa, non, pa, bagay sa pa bon, Kalezo pa ka lage n ak sèvyèt sou li. Tout moun, tout moun. A vle di, a vle di m p ap gen 100 K abòne. M ale. Non, non, pou lage, Kalezo, pou lage. Pa lage, pa fè sa, efase. Fèmen pòt la. Niki, al pran sandal mwen nan chanm Widiana mwen. Ki kote? Ki sa? Ou pral lakay ou pye atè cheri. Siprime videyo sa Kalezo sa pa. Kòman m pral lakay mwen pye atè a? W ap kenbe telefòn ou byen, lè si m tire yon kalòt dèyè telefòn nan nou konnen. Oh oh. Gade. Kòman m. Gade. Al pran sandal mwen mwen bay ki. Kon sa m pral pran sandal mwen mesye. Moun nan di Kalezo, moun nan di pa lage bagay la pa lage. Moun nan di pa lage, pa lage monchè. Ou konnen m renmen sa bèl bagay. Pik, pik, pik. Li vini li fè m konnen oh jodi a l ta renmen sesi. Men antouka wi, ti gou, bouch ou, bouch ou gon bèl ti gou wi. Niki kenbe mwen. Lage l, lage l, fò l lage, fò l lage. Fò l lage. E pou nèg la pito. Ou ta rele m vin pran bagay tou. Kòman pou efase a? Hein? Kòman pou m koupe l la? Kòman? Fè l efase l Fayky. Ok, ban m sandal mwen m ap efase l. Al pran sandal la ban mwen avan. Kalezo pa lage bagay sa non Kalezo.